Bien le bonjour, j'espère que vous allez bien. Non pa m se Kader le Métronome. Se avèk anpil plezi ke m antre lakay ou pou m kapab prezante w pwen medya sa a. M ap mande w abone avèk chanèl YouTube la. Jodi a, nou pral pale de yon rapè, nou pral pale de sitiyasyon peyi a tou, nou pral pale de rapè sa ki se Bob Kayou, medam mesye. Bob Kayou ki se yon jèn rapè ki toujou ap fè yon pakèt, yon pakèt bri sou rezo yo, sou Facebook, Instagram, paske misye se yon moun yo trè swiv e le pli souvan li toujou fè de deklarasyon ki choke anpil, anpil moun. Misye se yon rapè ki gen anpil talan, misye fè yon pakèt bagay nan endistri mizikal la, misye ap rap lontan, misye fè prèv li kòm dabò, kòm yon nèg ki konn freestyle ase byen, misye di l se yon bon, li konn ekri tèks ase byen. Donk, Bob Kayou, misye, an kèlke sòt, li pase de prezantasyon. Mwen vin la jodi a, se pou m kapab analize avèk ou, ou ankò eseye kòmante, opine sou dènyè deklarasyon sa ke li fè, je crois que c'était hier soir, nan live Facebook, YouTube, Instagram, kote misye voye de mesaj, m te ka di de mesaj piman bouk, sa m te ka rele de mesaj vrèman ase fò pou diferan sektè ki genyen nan lavi nasyonal la. N ap pale de mesye politisyen yo, sètadi moun ki nan pouvwa yo, ki pa pran responsabilite yo. N ap pale de mesye k ap kidnape, kote misye akize mesye yo ke yo kidnape inikman moun ki sanble avè yo, pa janm kidnape vrèman, e moun ki pa ka peye yo kidnape. Donk, m va ba nou opòtinite jisteman pou nou tande deklarasyon sa ke misye fè a. Epi, misye voye yon mesaj osi bay popilasyon an, jenès ayisyèn nan, kote li twouve ke, kèlke pa, nou fè prèv de twòp tolerans anvè bandi, twòp tolerans anvè sitiyasyon n ap viv chak jou e ke nou pa janm revòlte. M pral kite nou tande mesaj sa a, medam, mesye, se yon mesaj ki ase fò, tande l avèk anpil atansyon, men m espere ke w ap kite yon kòmantè pou di m kisa w panse de deklarasyon Bob Kayou fè yo, medam, mesye. Ann tande mesaj la. M ap gade lè boujwa yo ap desann. Yo pral nan biwo yo anba. Yo met ponyèt yo deyò konsa sou machin nan. Gwo siga ladann y ap bay. Vit yo desann nou pa fè yo anyen. Nou pa fè yo anyen non, nou pè yo paske yo gen siga, yo santi bon, yo met gwo pafen, nou pa vle fwote avè yo, epi nou yo bèl, yo gen bèl koulè. Epi yo gen gwo machin, nou pa janm kidnape yo. Ou pa janm tande yon elèv Union School kidnape. Sa pa fèt. Ou pa janm tande youn kolèj Kanapevè, gwo kolèj yo. Jamè. Men w ap toujou jwenn ti lekòl nasyonal la gen de twa grenn elèv ki ale. Poukisa? Paske se menm moun nan menm geto kote n ap viv lan. Se menm yo menm k ap lonje men pran youn. Ou panse si paran elèv sa yo te gen kòb, yo t ap mete yo nan ti lekòl nasyonal? Yo t ap pot ti inifòm a kawo sa yo? Non, paske paran yo pa gen kòb, yo pran ti pitit yo, pa vle yo leve sòt pou vwazinaj imilye yo, mete yo nan ti lekòl. Ebyen ou menm ou pase pa anba ou pran l, ou mande yon kòb pou li, yo pa bay li, ou tiye l. Ou p ap janm tande yon elèv sot nan Union School pou yo kidnape l. Sa p ap fèt. Paske papa yo peye, granpapa yo peye. Manman yo peye pou sa pa fèt. Nou menm ki nan geto a, se menm nou menm ankò ki pran plezi kidnape pitit moun k ap soufri anndan geto a menm jan avè nou. Mesye, li lè pou n chache kot konsyans nou ye, si l ap dòmi reveye l. Sispann desann ri Channmas al gouye chak premye dimanch pandan nou menm n ap benyen sou san. N ap tann 5 an an fini la pou nou kouri pran ling ankò al vote. M konnen gen anpil ti jèn a 1000 goud. M konn wè lè y ap fè l. Yo ba yo 1000 goud, yo fin vote, yo kouri lakay yo pran sitwon yo pase nan dwèt yo, epi yo kouri al revote ankò pou yo vote menm kalanbè yo, menm malpwòpte yo, menm kaka yo. Menm vòlè k ap kraze peyi a se menm yo menm nou pral vote ankò. Anpil atis se ti sousou yo ye, yo pè pale paske yo gen chèk k ap sot nan palè. Menm si m te gen chèk k ap sot nan palè, m t ap toujou pale paske m se yon nèg ki real nan lavi m. M p ap janm fake nan vi m. N ap fè sanblan nou p ap viv nan kaka, n ap viv nan kaka. Nou sot pase yon desanm sou fatra. Nou sot pase yon desanm anba bal kote ke nou ret lakay nou pou n manje, pou n bwè ti kremas nou an kachèt paske si. Selon mwen menm, m panse ke Bob Kayou, misye fè prèv d'un pakèt matirite nan mesaj sa ke l voye a. Analiz misye fè yo, yo sanse. Anpil fwa, lè w ap gade sou entènèt la, lè w ap gade kòmantè de seri de moun, yo toujou ap eseye moutre ke misye pa yon moun ki toutafè lojik. Sètadi yo toujou eseye, yo pa pran misye twòp oserye anpil fwa. E m panse ke se pa sèlman piblik la ki pa pran misye oserye, gen anpil moun ki ap evolye nan menm sektè a misye, ke se swa rapè menm jan avè l, ke se swa pwomotè, ou ankò animatè. Donk yo pa fin pran misye twòp oserye. E mwen menm, lè m ap tande deklarasyon misye, la plipa di tan, pou mwa, Bob Kayou, c'est quelqu'un qui fait preuve le plus souvent d'une très grande maturité. D'une très grande maturité. E m konn Bob Kayou, sa fè lontan. E sa fè lontan, m travay avèk misye sou de pwojè, avèk yon DJ yo rele DJ Akou. Se sa, sa remonte vè 2014 ou ankò 2013, 2014, je me rappelle pas trop bien. Donk, kèlke pa, misye se yon nèg, e m ap swiv, e mwen ka pale de misye, nan sans pa m. Misye se yon nèg ki ap milite nan rap lontan, misye evolye peti a peti, misye atenn yon sèten nivo, men misye pa janm onore à sa juste valeur. Kòmsi pa rapò avèk talan l, yo pa onore l konsa. E le pli souvan, lè l moute sou entènèt la, li degaje fristrasyon l, li fè sòti sa, li fè sòti tout sa k ap travèse anndan l kòm fristrasyon. Paske an kèlke pa, n ap viv nan yon peyi, Ayiti se yon peyi kote lajenès vwe a li menm. Gon kategori de moun, se yo menm ki yo mete yo devan. Gon kategori de moun, lefètke w pa antre nan sistèm moun sa yo, yo pa ba w respè w merite a, yo pa mete w devan. Donk, yo mete w akote. Donk, m panse misye se yon viktim, menm jan avèk anpil lòt jèn, misye se yon viktim nan peyi a. E m panse ke travay misye, e deklarasyon sa misye fè a, misye merite yon pakèt bravo. Ankò yon fwa, bravo a Bob Kayou. E m espere ke misye li ap kenbe sou menm lanse a e ke menas de mò ke misye di li gentan ap jwenn yo e ke sa yo p ap rive konkretize. E m ap priye pou misye. M espere ke atis ki nan biznis mizik la, yo gen yon responsablite pou yo pran pa rapò avèk sitiyasyon an. On peut pas rester indifférent. Nos artistes, se ou menm ki, m te ka di, ou gon piblik ki kwè nan ou, ou gon popilasyon ki kwè nan ou. Yo konsome mizik ou chak jou, yo viv, yo tande mizik ou nan tout sitiyasyon, ke se swa lè gen tristès, lè gen kè kontan, lè sa pa bon. Donk, ou gon responsablite pou pran nan kriz sa. Epòk Revolisyon fransèz, les poètes de lumière, m ap pale de nèg tankou Voltaire, Diderot, de nèg tankou Montesquieu, nèg, mesye sa yo, yo te nan domèn de l'art, sa di yo t ap evolye nan sektè kiltirèl la, m te ka di sa. Men, mesye yo, yo pa t rete endiferan pa rapò avèk sa k t ap pase nan sosyete a. Mesye yo ekri de tèks, yo angaje yo, te mennen yon batay jiskaske te vin gen sa k rele la Révolution française. Donk, atis yo gen yon responsabilite pou yo pran pa rapò avèk sitiyasyon jodi a, sa k ap pase nan sosyete a jodi a, li pa nòmal, e m panse ke mesaj Bob Kayou a, gen de aspè m twouve ki trè lojik ladan yo. Se dabò le message qu'il envoie à ses confrères artistes, kote l mande mesye yo pran responsabilite yo, an kèlke sòt. Epi, d'un autre côté, le message qu'il envoie au peuple haïtien, qui est un peu réticent à se soulever, le peuple haïtien qui fait preuve de trop de laxisme, trop de tolérance envers la situation. Donk, misye ba yon mesaj ki ase fò, e mwen menm m panse ke m bat bravo pou misye, e m panse ke sa sipoze fè la une, animatè ki toujou ap pale lè gen zen yo, m espere ke n ap pale de sa. M espere ke n ap pale de deklarasyon sa, paske sa merite atansyon nou, sa merite atire atansyon nou. Mèsi tout moun, non pa m se Kader, abone avèk chanèl YouTube la.